Daniel. Seyè te konn di ki mele l si jodi ènmi yo devore w deja. Si Lesenyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t mete yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24, si yo di yo ba w pwazon deja nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si yo di yo pete fyèl ou deja, men Lesenyè gen yon siveyans 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm, paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w. Se yon sali jeneral, se yon sali definitif, se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a. Pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, pou yo vin asayi w. Yon siveyans 24 sou 24. Pandan w menm w ap kabicha li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka pa yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen. Li pa vle moun rankontre l, li pa vle moun rekonèt si se yon ènmi li ye. Li degaje l pou l ba w akolad, yon vye akolad makiye, yon vye akolad ki pa sanble anyen, pou yo pa dekouvri se yon advèsè li ye. Se yon advèsè li ye, syèl la deklare, menm si l kamoufle sosyete a, men syèl la deklare li se yon advèsè. Pandan tout moun ap mete yo sou ran vin ba w akolad, le ciel à la surveillance dè diferan akolad. Ou akolad ou pral jwenn, ènmi sa si l te kapab, li t ap enjekte yon maladi pandan l ap ba w akolad la. Talè w gon grip, talè grip la la li mennen w, talè w pwatrinè. Men yon bal p ap pati, syèl la plasifye w. Ou mèt pran akolad nan men Jan, ou mèt pran nan men Jak, ou mèt pran nan men Andre, ou mèt pran nan men Franswaz, ou mèt pran nan men Batèlmi. Pa gen okenn danje paske le ciel à la surveillance. On bal p ap pati. Yo mèt degize, yo mèt plizyè. Wi, paske m vle di w aswè a, gen kèk dosye yo releve la compétence de Dieu. E aswè a, si n te la, lè y ap kondwi Daniel la, m t ap di Daniel, ou pa bezwen fatige w. Tout bagay gentan an plas nan fòs la, ou mèt ale. Le ciel a résolu que tu fasses la nuit dans la force, pa gen okenn danje. Ou pa bezwen pè la fureur des lions, syèl la gentan regle pwoblèm nan o nivo gòl lyon yo, o nivo gèl lyon yo, o nivo gòj lyon yo, o nivo nwit nan fòs la, ou mèt ale. Ke w pa bezwen sote. Yo mèt kondwi w, ènmi yo ki te voye w nan fòs lyon an, yo mèt ap manje, yo mèt ap manje, manje vyann, kabrit griye. Bondye chanje òd fòs la. Yo menm yo voye w ale pou lyon al devore w, le ciel di w ou mèt ale pou al fè yon nouvèl eksperyans avèk Dye. Ou mèt ale pou al pran yon bacheli degre, ou mèt ale pou al pran yon bak dezyèm pati anndan fòs la. Gen kèk bagay Bondye vle l fèt menm. Se poutèt sa nou mande w lè w ap lapriyè, sispann ba Bondye dikte. Kite Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, si l vle, pou moun li vle. Sispann ba Bondye devwa tou fèt, kite sa, kite l fè sa l vle. Li konn ki kote pou l manyen dosye a. Gen kèk bagay yon Bondye poko fè l, se pa paske l pa okouran non, men l ap tann ènmi yo sanble. Gen moun ki pa t la k gen pou vini, gon avyon k gen pou ateri. Bondye pa janm anreta non, l ap vin pita, men gon dènye grenn ènmi l ap tann li ateri ak tout valiz, epi lesyèl an branl. M panse aswè a se premyè sware a wi wi. Non monchè dènye sware a papa oblije teke frèm wè. Wi frèm. E li bèl wi istwa sa li bèl anpil. Gon je ladann. Ki je l gen ladann? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen de lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm se li ki pou premye kriye. Yo rele mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wè l. L ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men w pap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li ki ba w kout bwa a. Men se li ki sèvo mouvman an. Mechan sa se le cerveau du mouvement. L ap travay wi men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit bouyi a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò ou menm, nan pami 3 mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa mwen, pa manje nan men yo, mwen. Nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la compétence de. Pa manje nan men moun, e pa anfantin, pitit. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou, menm nan pòch mwen. Bon, pito te bay lamen, wi. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Kite l nan men Bondye, paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon lobo ki gen pou pete, ke w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di, sa k ka di sa, hein? Entèl ki fè sa a? Entèl ki kanpe an piblik k ap denigre m konsa a? M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m? Ou ta ka anpwazonnen m. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou manje nan manje m. Men lè w fin pran manje w la, rès la, ou ta ka fè sa w vle a. Ou menm k ap vekse m sa a. Ou menm ki kanpe an piblik k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou, ou menm? Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin ou monte w, mezire. Paske gen yon koze w di yon moun, li p ap janm di avè w ankò. M konnen nan pwotestan, lè nou fin fè yon moun yon bagay, n ap fè pastè a vin mete n ajenou. Frère, frère, pa gen okenn frère k ap pase la, paske gen yon bagay ou di yon moun, chak fwa l wè w kè l sote. Li mande respè nan mitan nou. Menm lè Desalin ou moute, pa bliye ou se yon kretyen. Men ou se yon frè. Gen de jan w pa lave bouch sou moun. Gen de jan w lave bouch sou moun, ou pèdi grenn zanmi sa yo. E menm si yo te li vèsè sou tèt nou, ouvè bib sou tèt nou, pastè a fè nou ba yon akolad. Hein? Antre nan fòs la, antre nan nwasè a, antre nan vout la, antre nan gwòt la, antre nan kaj lyon yo. E yo fèmen, yo fèmen bouch fòs la. Daniel et les lions. Mais puisque nous avons un Dieu omniprésent, Dieu est là. Kote Chadrak pa ka antre, men Dieu est là. Kote Mechak pa ka antre, gen moun ki sansib pou ou, gen moun ki renmen w, men li gen yon baryè li pa kapab, dosye a twò lou pou li. Se pa moun ke ou te wè devan w ki di w renmen w lan k renmen w non, ou gen dòt moun ki renmen w toujou, men gen moun ki renmen w, ou pap janm konn sa, se yon jou wa konn konbyen moun ki te renmen w, e map di w sa aswè a, moun ki pa vle wè w yo, se de ti grenn yo ye, men moun ki renmen w yo, se la miltitid, se yon pèp ki renmen w. Gen moun ki pa gen lajan pou l ba ou men l renmen w. Gen moun ki pa janm foure men nan pòch pou fè yon jès avè w, men pote w sou do. Se pa tout moun ki ba w lajan. Gen moun ki ba w kè. Gen moun ki ba w afeksyon. Gen moun ki ba w prezans. E gen moun ki sali w avèk dlo nan je l. Anyen rive w dlo nan je l. Wi, kot Chadrak, mesye? Frè Gustave, kot Chadrak nan dosye Daniel la? Kot mesye sa yo? Paske nèg sa yo te fè yon nwit ansanm. Lè yo sot devan Nebikadneza, lè Nebikadneza fè rèv la, l bliye l la, e Daniel pase pran Chadrak, Mechak, Abednego, yo fè yon konsansis pou yo jwenn rèv Nebikadneza a. Men dosye sa a, dosye fòs lyon an, dosye nwasè a, dosye devan lè bèt sovaj. Sa fè menm lè w wè nan lavi w gon silans pa gaspiye l non. Dèfwa konn gon silans nan vi w ou tèlman gaspiye l, se lè sa w te sonje ti fèt, se lè w te sonje w pral marenn maryaj, ou gon chapo w ap chache, w ap gaspiye yon silans. E sepandan, Gen yon silans anpwazone. Pandan w wè silans lan la, e ènmi ap travay pou l vin parèt sou son nouvèl estrateji. Lè w pa tande bri l la, batay la poko fini. Vous avez gagné une bataille, mais le combat n'est pas fini. Ou menm lè w jwenn, gade, yo di sa nan langaj militè, yo rele sa trèv. Trèv la, kòman yo rele l? Suspension d'hostilité. Sa vle di ènmi an pa tire sou ou ankò, gon trèv, men batay la poko fini. Ou menm menm lè w wè trèv la, ou pa tande bri ni agoch ni adwat, w ap banboche. Se lè sa w konn mezi pye w, se lè sa w gon sandal ou al chache nan yon mòl, se lè sa w al benyen nan estidyo. E w ap gaspiye yon silans. Epoutan ènmi an, l ap sanble bann. Ou wè lè yon moun te malad, lè l vin rechite ankò, li trè difisil pou l sove. Men lè Bondye te kanpe a, li wè w pa gen fòs, epi l antre nan mitan ènmi an, kòm yon abit de yon lit sovaj, epi l antre nan mitan, li fè sa. Ou menm pa gaspiye sa, tande. Se lè pou w souke yon dlo nan bouch ou. Ou wè lè atlèt yo an konba, lè abit la fè sa. Lòt pati a, se lè pou l souke yon dlo nan bouch li. E lè l fin souke dlo a nan bouch li, lage l atè, wè san. Gen yon baf li te pran. Gen yon dan. Gen yon anndan bouch li. Li pa ka gaspiye sa. Se yon souf yo ba li, batay la poko fini. Se lè sa pou al Nouyòk, pou al wè fanmi mari w. E yo tout konplis. Mwen misye pa pran viktwa nan menm aswè a la mwen menm. Jan bagay la ap dewoule la nan 10 è 23 sa maestro. Misye pa pran mikwo sa nan menm jan ou wè m non, ou wè m se nèg k ap bay mikwo sa aswè a. Mesye frè Gustave kòm se ou menm ki te òganize bagay la pitit pito vin pran mikwo a nan menm paske jan bib mwen ouvè sa la mwen menm pito pran nan menm sèvitè. Paske jan ou wè m kage kò m sa la a m santi m gen m gon faktori levanjil anndan m mwen menm. Mesye m sipliye nou silvouplè par les compassions de Dieu je n'ai pas fini ce message. Men je vous invite à prendre le micro. Paske sèvitè di m sa w vle, moun yo pral travay, e mwen m pral lakay mwen tou, ou konprann? Konprann? Je vous invite à prendre le micro, s'il vous plaît. Je vous invite à me débarrasser de ce micro. Oui. J'ai laissé le peuple là. Il est notre délivrance. Maître, mon cœur qui chancelle, traverse les temps de jour et l'orage à ma. Vérité d'assaut. Oh, qui verra ma détresse, d'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à toi que j'ai recours. Il parle aux flots en demande. Qu'elle soit la mer, les vents font silence. Qu'elle soit, qu'elle soit. Il est notre délivrance. Maître, entends-tu la et ses terribles actions? Le Seigneur et la mer, sauvez, sauvez. Mais aucun bruit. À nos cris, prêtez l'oreille. Sauvez-nous, nous t'en prions. Il parle aux flots en donnant Paix, vous sois. La mer, le vent font silence. Paix vous soit. Paix vous soit. Il est notre délivrance. Ou mèt chita, wi. Il parle aux flots en donnant Paix vous soit. La mer, le vent font silence. Paix vous soit. Paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix. Lapè Bondye avè w. Nou salye de zanmi ke nou te kite Montréal e ki te di nou y ap vin bò isi, y ap wè nou. E kanmenm, yo wè nou, se frè Marc Sena avèk madanm li, nou te kite yo Montréal, yo vin swiv nou jous la a. Frè Marc, ou pa ta renmen di pèp la bonswa avan nou ouvri levanjil la, ou konprann? Depi m te kite w Montréal, m pa konn sa w vin fè jous la a. Lapè Bondye swat avèk vou. Mwen remèsye le Senyè pou privilèj ke mwen li ban mwen pou m vizite Miami pou la premyè fwa. E mwen akonpaye de ma fam e sèvitè la li te avèk nou Montréal pandan yon semèn ke nou t ap fè yon konferans sur les ondes de Radio Lumière en Haïti e yon konvansyon ke nou genyen toujou lye a Montréal au mois de juin. E sèvitè la se li menm ki te konferansye e prensipal nou, e nou kapab di w ke le Senyè te sèvi avèk li. E aswè a mwen te di l ke li te nan Montréal avèk kay pastè Laurent Mauricette, pa Laurent Mauricette, men Georges Mauricette à l'église Outremont. Mwen di l m ap vin Miami, men kote w ye a m ap jwenn ou kanmenm. E aswè a mwen kontan, pandan mwen nan baryè la epi m wè li, e mwen kontan rankontre sèvitè la. Mwen espere ke Bondye kapab toujou itilize w la fason ke li toujou fè pou kapab beni pèp li. Mèsi pou privilèj ke w ban mwen pou salye legliz e mwen swete nou bon kouraj dans le Seigneur. Sèvant, Bondye beni w, hein. Bondye beni w. Ou te vle di de mo? Ok, ok. Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus, tu ne peux porter seul tes fardeaux. Dis tout, dis tout. Celui qui donne le vrai repos. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou santi à la lumière de ce passage, dènye moman se sou kont Bondye li ye. Ou ka gen anpil demach fèt pou ou, ou ka gen anpil gran paran, men gen yon dosye ou genyen, se yon dosye ki releve de la compétence de Dieu. Paske dans la vie de Daniel, nous pouvons constater trois éléments. Eleman, premye eleman nou konstate a, se la prière de Daniel. Ki kote ou ta ka ajiste la prière de Daniel? Si w ta vle ajiste la prière de Daniel comme un élément dans la vie de Daniel. M t ap ajiste priyè Daniel la nan la force de Daniel. Paske tèks la di, trois fois le jour il se mettait à genoux comme il le faisait auparavant. Cela veut dire, se pa sikonstans lan ki fè l ap lapriyè, il avait l'habitude d'approcher de Dieu à chaque moment. Nou menm nou priye lè bagay la mare. Men kite m di, ou pa t dwe priye lè bagay la mare. Parce que nous avons un Dieu responsable. Se pou w te priye pou mentni relasyon ak Bondye. Ou pa t dwe priye lè w kole. Ou pa t dwe priye lè doktè a di w, jan l wè bagay la, genlè l ap retire sen an. Se pa lè sa pou w te priye. Ou dans la volonté de Dieu. Ou nan men yon Bondye ki konn bagay la avan doktè a di sa l ap di a. E ou gon moun tou k ka demanti doktè a. M sonje gon jèn eleman, m te rankontre l Tigwav. Misye gon operasyon pou l al fè, li gon èni. Pou m montre Bondye ka demanti medsen an. Pandan misye fin fè tout konsiltasyon l, tout antant fin fèt, doktè a di l kilè l ap fè operasyon an. Kounye a li rete sèlman l ap tann ki jou pou l antre lopital. Dans l'intervalle, nan relasyon l ak Bondye, epi gon jou misye dòmi, epi misye wè gen 2 enfimyè ki parèt, epi yo mete misye kouche sou yon kabann, epi yo mare 2 men misye. Epi lè yo mare 2 men misye, epi yo woule yon ti tab, epi apwoche tab la bò kabann li an, epi yo di yo vin fè operasyon an. E pandan medam yo kanpe bò tèt li a, epi l wè yon pèsonaj avèk cheve grize parèt. Li non, se mwen k ap fè fòm operasyon sa a. E Dime ap swiv nan revelasyon an. Pandan misye ap gade pèsonaj la, epi pèsonaj la di, Dime, fèmen je w! Misye fèmen je l. Epi pèsonaj la fè operasyon an. E sa ki te pi bèl pou Dime, nan demen maten, li leve, l al irine yon likid vèt. E èni an plat. E Dime al leve kòb la lopital la. Gen bagay ki releve de la compétence de Dieu. E m te vle di w gen moun ki jwi Bondye pase yon lòt. E menm Dime sa a, madanm ni fin akouche, men madanm nan pa rann kote sak la, kote pitit la ye a. E pandan m ap pase nan zòn Tigwav, e m ap pase nan bò lakay li, epi m santi yon pouse pou m antre. E m antre nan kay la. Se jodi a lè kretyen vin lakay ou li pa priye non, se yon zen l vin ba ou. Men lontan, lè nou te, lè lè n te nan fratènite reyèl la, yon kretyen pa gen dwa antre lakay ou pou l pa kite yon priyè. E priyè l kite lakay ou, pa konn ki efè priyè sa a ka fè. E pandan m antre lakay frè Dime, epi m antre nan chanm nan, m priye a madanm ni. E lè m fin priye a madanm ni, m vire, epi Sa k te kole a dekole e l sot tonbe atè. E m egzòte w aswè a, lè w rive lakay yon kretyen, pa zen pou ba li. Priye avè l. Ou pa konn sa priyè sa a ka fè nan fanmi an. Se pa nou vin rakonte l, e tèt chaje, sa k te pase legliz la dimanch la, sa k te pase legliz la, sa k te pase nan jèn nan. Non, m egzòte nou aswè a silvouplè. Lè n rive lakay yon byeneme, menm si nou prese, kite yon mo priyè nan kay la. Nou di aswè a. Gen de dosye ki revele de la compétence de Dieu. Daniel priye. Sa pa ka mache. Darius, zanmi Daniel. Tèks la di, il s'efforça de le sauver jusqu'au coucher du soleil. Gen moun ka fè demach, men demach la pap rive. Paske w annafè ak Bondye, dosye a nan men Bondye. E m santi pou m di kretyen yo, èske w pa konnen si w nan pwogram Bondye? E lè w nan pwogram Bondye, ou se yon pyèj, ou se yon anpechman, ou se yon kontraryete, Bondye anpeche tout moun ki ta ka lonje men ba ou. E m ta renmen w konn sa vle di lè w nan pwogram Bondye, pou w sispann gen moun ann òrè, pou w sispann gen moun nan kè. Moun sa w gen nan kè a, li pa nan anyen nan dosye a. Se yon men ki nan dosye a, se yon men. Se yon bagay Bondye vle eksplike w. E m mande w pou w lache kè w, lage tout moun ou te gen nan kè. Sa se yon lachte, se yon feblès. Lè dosye a nan men Bondye, li met syèl la an branl. Darius, lè l fè demach pa l la, li wè l bloke. L al fè demach pou l wè si l a debloke zanmi l. Gen moun ki anvi fè yon jès avè w, Bondye di l non wi. Wè nou pa konprann levanjil la. Poutèt moun nan pa fè jès avè nou, nou repwoche l. Nou di lè l t ap pati a, se nou ki t al kondi l èpòt. Jodi a, se li ekri tout moun. Ou pa konprann sa sa vle di, pitit. Lè w sou kont Bondye, lè w nan pwogram Bondye, ou se yon pwoblèm an ou menm. Ou konprann? Lè w nan pwogram Bondye. Nan mwen montre w kote ke dosye Daniel la rantre dans le programme de Dieu. E pandan l antre dans le programme de Dieu, Bondye anpeche tout demach akonpli pou Daniel, paske sa li gen yon bra pwisan ladan. Alò, lè w, lè w se youn ki sou kont Bondye, pitit, w a sezi wè tout moun fin ale, men rete ou menm. Men, fò gen anpil Bondye pou w ka disène sa a wi. Tout pòt ou frape yo fèmen. Se pa paske kè moun yo andisi non, men pwogram nan, nati pwogram nan di, bra sa yo twò fèb. E m ap di legliz sa aswè a, e m ap pale avèk yon grenn moun la espesyalman, m ap di l, gen yon dosye w gen, gen yon sitiyasyon, gen moun ki pa ka priye avè w. Kote, kote l gen pwovizyon pou l fè priyè sa a? Ou genlè pa konprann. Gen yon nivo w ye nan Bondye, moun ki pou vin fè priyè avè w, fò l gen nivo tou wi. An paske w nan pwoblèm la, nenpòt moun ap priye avè w? W a gentan konnen. Paske nan nivo Bondye plake w la la, gen moun menm si li te gen, li te gen aktivite priyè, li pa ka priye avè w. Men ti priyè l la twò fèb. Ou pa gen de pwoblèm ki gen o nivo elektrisite. Yo konn ki teknisyen pou yo voye. Ou mèt pa konprann sa. Gen moun ki devan twòn nan, ajenou devan twòn nan. E se moun, pa gen anyen k ap fèt pou Bondye pa avèti l. Men kòman ou ta vle yon nonm, li di l levanjil nan tout match, nan tout aktivite l la, ki priyè l ka fè? Li jwe domino, li jwe kat, li jwe tchekè, li tout, se yon gran jwè li ye. E l konn tout ekip, li konn non tout jwè yo. Bon ki priyè nèg sa ka, li manke konsantre sou Bondye pitit. Pa kite l priye avè w. Paske Bondye a menm, Bondye wè n ap pale la mesye dam, m ap di nou sa klè. Li gen yon ekip moun ki close avè l. Men gen moun yo sèlman gen foto Bondye a nan men yo. Bon yon nonm ki konn tout ekip k ap kale, tout match, bon ki konsekrasyon pou l gen de Dye? Paske bagay Bondye yon bagay apa wi sèvitè. Nou menm ou wè k ap preche la a, nou konn fin preche nan legliz nou pa ka dòmi aswè non. Fòs demonyak la anvayi pou fin avèk nou. Gon lè m yo gade m al yon kote an misyon, yo mete m kouche nan yon chanm kay. Fòs tenèb la kouvri chanm kay la. E fòs de Dye a kouvri m anndan. M pa konn kilè kwochèt la dekwochte. M pa konn kilè m deyò. M pa konn kilè m sou jenou. Yon moun konprann bagay kounye a se yon cho. Oh Bondye, se levanjil. Wi, se levanjil. Mèsi. Ou wè Jezi te gen 3 langaj. Li gen yon langaj pou foul la, li gen yon langaj pou disip yo, li gen yon langaj pou apot yo. Ou wè anpil gwo bagay Jezi pral fè, ou wè se Pyè, Jak, Jan l pran. Ou wè kisa l di nan levanjil selon sen Mak? Li gen yon bagay espesyal li vle ranje a disip yo, epi l di, Passons à l'autre bord. Gen moun se kolaboratè imedya wi yo ye de Dye. Gen moun ki gen legliz nan men yo, Bondye pa konnen yo non. Gen moun k ap dirije legliz men li gen yon pàn Bondye wi. Paske yon nonm k ap dirije legliz ki an kolaborasyon avèk Bondye, se pou l ta gen kè Bondye. Ki yon moun ap deseche l pa santi sa? Ki yon moun ap kite legliz la sa pa fè l mal la? Li gen legliz nan men l men l pa gen Bondye. Fò w fè je nou klè mesye. Gen moun k ap dirije gwo bilding men yo pa wè l non nan kay syèl la. Se paske l te etidye k fè l gen legliz nan men l, men san apèl. Yo pa rele l. Se li k vini men yo pa rele l. E yon moun pa ka gen apèl pou nonm ap deseche pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi 2 grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandan nou. Sa, ou pa gen okenn apèl freo. Ou gen legliz nan men w paske w te etidye. Oubyen kòlèg ou mete w nan plas la, paske chak rivyè vin ak ravwa yo. Men apèl de Dye, yon nonm se pou l te koute w chè. Lè moun nan, ou pa wè l legliz la, nan klas la 3, 4 semèn nou pa wè l, fòk gen yon delegasyon k al chache l, si ou care de nonm. Men sousi ki genyen, bèje a pral fèmen pak bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz, menm non pastè a ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè l pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa byen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib mesye, nou malonèt, malveyan. Jezi pap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bre, dè bèje vwazen pou l pran mòn, pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan. Si jodi ènmi yo devore w deja, si Lesenyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t met yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24, si jodi yo ba w pwazon deja nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si jodi yo pete fyèl ou deja, men Lesenyè gen yon siveyan 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm, paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w, se yon sali jeneral, se yon sali definitif, se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a. Pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, yo vin asayi w. Yon siveyans 24 sou 24. Pandan ou menm w ap kabicha li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen, li pa vle moun rankontre l, li pa vle moun rekonèt si se yon ènmi li ye, li degaje l pou l ba w yon akolad, yon vye akolad makiye, yon vye akolad ki pa sanble anyen, pou yo pa dekouvri se yon advèsè li ye. Se yon advèsè li ye, syèl la deklare, menm si l kamoufle sosyete a, men syèl la deklare li se yon advèsè. Pandan tout moun ap mete yo sou ran vin ba w akolad, le ciel à la surveillance dè diferan akolad. Yon akolad ou pral jwenn, ènmi sa si l te kapab, li t ap enjekte yon maladi pandan l ap ba w akolad la. Talè w gon grip, talè grip la la e li mennen w, talè w pwatrinè. Men yon bal p ap pati, syèl la plastifye w. Ou mèt pran akolad nan men Jan, ou mèt pran nan men Jak, ou mèt pran nan men Andre, ou mèt pran nan men Franswaz, ou mèt pran nan men Batèlmi. Pa gen okenn danje paske le ciel à la surveillance. Yon bal p ap pati. Yo mèt degize, yo mèt plizyè. Wi, paske m vle di w aswè a, gen kèk dosye yo releve la compétence de Dieu. E aswè a, si n te la, lè y ap kondwi Daniel la, m t ap di Daniel, ou pa bezwen fatige w. Tout bagay gentan an plas nan fòs la, ou mèt ale. Le ciel a résolu que tu passeras la nuit dans la force, pa gen okenn danje. Ou pa bezwen pè la fureur des lions, syèl la gentan regle pwoblèm nan o nivo gòl lyon yo, o nivo gèl lyon yo, o nivo gòj lyon yo, o nivo nwit nan fòs la, ou mèt ale. Ke w pa bezwen sote. Yo mèt kondwi w, ènmi yo ki te voye w nan fòs lyon an, yo mèt ap manje, yo mèt ap manje, manje vyann, kabrit griye. Bondye chanje òd fòs la. Yo menm yo voye w ale pou lyon al devore w, le ciel di w ou mèt ale pou al fè yon nouvèl eksperyans avèk Dye. Ou mèt ale pou al pran yon bacheli degre, ou mèt ale pou al pran yon bak dezyèm pati anndan fòs la. Gen kèk bagay Bondye vle l fèt menm. Se poutèt sa nou mande w lè w ap lapriyè, sispann ba Bondye dikte. Kite Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, si l vle, pou moun li vle. Sispann ba Bondye devwa tou fèt, kite sa, kite l fè sa l vle. Li konn ki kote pou l manyen dosye a. Gen kèk bagay Bondye poko fè l, se pa paske l pa okouran non, men l ap tann ènmi yo sanble. Gen moun ki pa t la k gen pou vini, gon avyon k gen pou ateri. Bondye pa janm anreta non, l ap vin pita, men gon dènye grenn ènmi l ap tann li ateri ak tout valiz. Epi lesyèl an branl. M panse aswè a se premyè sware a wa wa Non monchè dènye sware a papa oblije teke frè pa vre Wi frèm e li bèl wi istwa sa li bèl anpil gen yon je ladann ki je l gen ladann mechan gen pou l wè e yo tout nèt ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen de lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa a pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm, se li k pou premye kriye. Yo rele l mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wèl, lap travay nan klandestinite, se menl kap aji men ou pap janm wèl. Yon mechan kap travay nan klandestinite, ou pa janm wèl, ou pat wè se li ki baw kout bwa, men se li ki sèvo mouvman. Mechan sa se le cerveau du mouvement. Lap travay wi men anndan. Lap travay menm jan nan restoran nèg ki fè manje a nou pa janm wèl. Se li kap voye pwason fri a, se li kap voye kabrit bouyi a, se li kap voye legim nan, men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò ou menm, nan pami 3 mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa mwen, pa manje nan men yo, mwen. Nan monchè, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la compétence de Dieu. Pa manje nan men moun, se pa anfantin. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou, menm nan pòch mwen. Bon, pito te bay lamen. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Mete l nan men Bondye, paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon logo ki gen pou pete, ke w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di, sa k ka di sa, hein? Entèl ki fè sa. Entèl ki kanpe an piblik ap denigre m konsa. M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m? Ou ta ka anpwazonnen m. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou manje nan manje m. Men lè w fin pran manje w la, rès la, ou ta ka fè sa w vle la. Ou menm k ap vekse m konsa a. Ou menm ki kanpe an piblik k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou, ou menm? Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin ou monte w, mezire. Paske gen yon koze w di yon moun, li p ap janm ri avè w ankò. M konnen nan pwotestan, lè nou fin fè yon moun yon bagay, n ap fè pastè a vin mete n ajenou. Frère, frère. Pa gen okenn frère k ap pase la. Paske gen yon bagay ou di yon moun, chak fwa l wè w kè l sote. Nou mande respè nan mitan nou. Menm lè Desalin ou moute w pa bliye w se yon kretyen. Men w se yon frè. Gen de jan w pa lave bouch sou moun. Gen de jan w lave bouch sou moun ou pèdi grenn zanmi sa yo. E menm si yo te li vèsè sou tèt nou, ouvè bib sou tèt nou, pastè a fè nou ba yon akolad. Hein? Mande yo, pou mande Bondye pou l enstwi yo. Ou gen.